Sa fè lontan nou pa wè. Vin non, vini, vin chita. Chita cheri, chita, chita alèz kò w. Mwen m pa wè w kounye a m di. Mwen la wi cheri. Bon, ou wè nou fin chita la epi ou vin kanpe la devan m nan. Sa w ap fè la? Pase la, nou gen travay pou fè wi. Pase, al gad fè travay ou gen, al fè lèt travay ou gen pou fè, ok? Wi sista, lakay ou m ta pral la wi. E konsa lide m frape sou ou Julie. Ou konnen m chita lakay la m pa wè sa pou m fè, m fin met rad sou mwen m chita tankou yon vye moun. Kounye a ou wè lide m vin frape sou ou, m di bon m gen kèk tan m pa al wè w fò m al wè w jodi a. Kounye a ou wè m tou pran wout la m vin wè epi w di menm kote a tou ou di m te pral lakay. M vrèman renmen ti kote sa, li vrèman poze anpil. Waw, gen bon ti van kap vante, ti flè yo vrèman bèl. Wi cheri, la vrèman bèl. Ah wi, sa patnè an wi, li tout zanmi m nan, se li m te pale w, se lakay li si nou te kay, si nou te ka desann, bagay sa yo. Lakay li? Se vrèman patnè m bon. Bon m wè misye voye m, ou te di ke Ayiti a vrèman, vrèman an boulvès pou moman, m pa konnen kòman n ap fè sa. Paske m panse pwogram nan t ap vrèman, vrèman yon bagay estrawòdinè pou nou ta fè yon ti plezi cheri. Men cheri, ou konnen vi nou pi enpòtan ke pwogram nan, m panse ke yon lòt fwa. Yon lòt fwa, men ban m di w, kisa w panse nou te ka kreye yon ti aktivite pou nou te ka byen pran plezi nou, dyaloge yon lòt kote oubyen nou te ka, kòmsi pwogram nan li anile, nou te ka pran yon lòt kote pou nou pran ti plezi. Ebyen ok cheri, n ap panse sou sa epi pou nou planifye yon bagay. Bon patnè m nan tou, misye ap tou avè nou, bagay sa yo. Èske ou renmen jan misye ye? Paske mwen m deja konnen se yon bon moun li ye, big patnè m, men m ta renmen pou misye tou poste avè nou, bò kote nou, bagay sa yo. M te gen menm randevou sista. Sista, m gen dat m pa wè w, so m te chita la, epi gon koup nèg sa w wè a, fè m pale anpil. Pitit, nèg sa pa ban m tan anndan kay sa. Tout sa m ap fè se kòmsi nèg sa se veye l ap veye mari m met nèg sa anndan. Mwen mande m kote l sot avè l pitit. M te tèlman sonje w la sista, gade, ou bèl wi. Oh ou bèl tou, e pa pase w. Bon mwen bèl w ap bèl, ou vin gwo. An palan tou, kote w jwenn nèg sa? Vye nèg sa? Pitit, se mari m kote l jwenn avèk nèg sa pitit m pa konnen. Nèg sa m ap pale, li kache yon kote pou l ap tande. Tout sa m ap fè anndan kay la, li kache pou l ap tande. M sot ap pale avèk yon moun la pitit. Nèg sa pa ban m tan. Se kòmsi yon moun ki gen kowona, se ehm, ehm, ehm. M ap tèlman bay mari m pawòl sou li, jis pou mari m voye l ale. Paske m pa ka wè l. M pa ka wè nèg sa. Epi tou, m pa wè l move moun non, m wè yon moun trè janti. M frape pòt la la, m wè l reponn mwen byen. Menm ke sa, menm ke sa, ou pa bezwen bay pawòl sou li paske ou konnen, depi yon moun ap rann ou sèvis, ou sipoze ba l. Menm ke l ap travay avè w, fò w ba l respè li dwe genyen paske l ap rann ou sèvis, fò w respekte sa. M pa wè l yon move moun, dekwa. Sa m tande sa w di a cheri. Men cheri ban m di w se yon byen m ap fè pou li la tou. Kote l soti nan bra andeyò l pa konn wè limyè kot sa konnen. Mwen menm nèg sa vin mete l nan kay la m pa di mari m anyen jis ou konnen pou mari m pa di m son move fanm paske pou pitit wè lakay ou m ta pral la so n ap soti deyò paske vye nèg sa mwen pa ka wè l n ap fè yon ti soti nou pral fè yon ti bon kote sa w wè sista. A men l ap bon èske lè m ap vini si l pa wè w li p ap fache? Non lè m rive m ap fè l konnen ke se avè w m ye. Anben ou di n ap soti ann ale non. Mito? Wi, madanm. Mito, m sòti wi. Sèlman veye bat lè m vin la pou m pa fè w foubi tout atè avèk sa w konnen m konnen, oke? Oke, madanm. Ann ale, gen zen pitit la nou pa wè moun ap pale, ann ale. Mèsi a bye. Bon, fòm vèmin sa soti, ban m fon poze do m papa. Aprè men, pase lakay w mon patnè men. Mwen misye men, yon ti jèn men, nèg la byen anfòm, kòmsi nan sans mwen. Yon jèn ki ka fè nenpòt bagay mwen misye veso l ap lave men, l ap siye bagay lakay w a men. Mwen misye. Ah, yon ti patnè m jwenn nan lari a papa. Pandan m jwenn li bò lari a bagay sa yo epi m pran l m mete lakay mwen. Men aktyèlman la m tande l ap bay madanm mwen pwoblèm, pil bagay baz. Yo! E jan m wè madanm mwen ap maltrete ti jèn nan menn. Yo m pap baw manti menn lavi pa merite sa non menn. Fok ou eseye pa madanm ou tou wi menn. Tout moun se moun, man. Menm si w te jwenn li nan lari, man. Sipoze ba l enpòtans, ba l valè, man. Plis ke, man, si l te nan yon move vi, ou vin pran l nan lari, ou met lakay ou chaje yon kote pou li, man. Sa vle di trete l kon moun, man. Yo, m vrèman, vrèman pa t renmen sa yo, man. Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè n ap gade ti bout videyo sa. So, fan mwen yo, so nou konn sa deja, Sis Landy li ye. So, m ap mande nou so ankouraje travay k ap fèt la, ok? Ankouraje travay lan. So, m ap di nou so ale sou chanèl Mito Jean, abòne, like, so kite yon kòmantè, epi ankouraje a tout atis yo pou mwen silvouplè, m ap tann nou, ok? Kiyès sa? Kiyès? Landy. Oh, antre non, sista. Sista! Oh, sista cheri. Sa ki la, cheri? Ah! Jan m te anvi wè sa. Wi, mwen tou, cheri. Kòman ou ye? Oh, ou bèl. Vire m wè, cheri. Vire, vire, vire. Sa madan entèl gen la? Ou konnen. Hey! Kontan wè w wi, cheri. Sa gen la menm pitit an chita non. Ban m news lan, sa k pase? Yo chita non, cheri. Sista, m anvi w, te anvi w anpil. Mwen menm tou, cheri. Sa k pase menm? Sa w fè? Sa w regle? Ou konnen m te chita la, m t ap ekri yon moun la, m te pase yon ti tris. Sa? Mennaj ou? Ou konnen, m pa ka ret konsa. M gen news pou ou. M pa ka kenbe ankò. An palan de sa, ou wè ti gason, ti nèg ou te wè lakay lan, vye nèg ou te wè lakay lan, pitit nèg sa yo peche m pale nan telefòn. Oh pitit mari m pa chita. Wi sista pitit anfen m gon nèg la nèg sa tèlman renmen nèg la e m gen mari m pa konn kisa pou m fè sista e m tèlman renmen nèg sa anfen pitit anfen. Pa ban m zen, kote w jwenn nèg sa? Wouch pitit lòt jou m pa t fè anyen mari m sòti. Koute sa, m moute sou Facebook, m monte, epi m ale sou Messenger m wè yon nèg ki voye, yon nèg ki ekri m. M di oh. Men non, madanm mwen di konsa se li k ap ba l pwoblèm nan kay la. Ou konprann? Se li k ap ba l pwoblèm bagay sa yo. Mwen a de je m mwen menm, ou konprann? Yo, ban m di w, pa bliye sa n ap di menn. Ou wè fanm? Fanm ou wè la frè pa m. Depi se yon moun ke yon gason met lakay li pap alèz. Ou wè pou l gen yon moun li alèz fòk se li ki mete. Pliske lè l nan telefòn li gon jan li chita l ranje pye l sou sofa epi li tankou se yon kontab. L ap bay dwèt sa vle di moun nan pap wè de sa l ap fè piske moun nan la sou lòd li se li ki mete l. Yo, depi se ou menm ki mete l. Monchè ou ta wè fanm nan ta gon vi pou m trete l byen. Yo m pa baw manti fòk fanm sa ta renmen nèg la anpil bro. So lè m ale, lè m monte, m wè nèg lan ekri m, so l voye salye m. Li se pa dat li te voye demand ami ban mwen, m aksepte l, m bliye ekri, m pa janm fè l repons. Epi m kouche lakay la m pa fè anyen. Bon, m mande nèg lan foto, li mande m foto, m voye foto bay nèg lan, li voye foto ban mwen, pitit, depi menm jou an menm, se kòmsi nèg la tou pran tèt mwen. M pa konn sa pou m fè. M tèlman damou nèg sa, sista anfen. Hey sista soti m la gen zen ou te di m gen zen lòt jou a ou te gen zen vre. M pa t ka pale avè w pitit nèg sa pa ban m tan pou m pale lè m ap pale tou eh eh eh. Soti m la sista humm gen zen. Ebyen nèg la menm ke lap bagay ou konnen pa maltrete l pou mwen silvouplè toujou pale ansanm avèl lè wap pale fèl soti anben fèl sot kòl la kounya sa w fè nan Sista pitit m pa pale de nèg sa paske a chak fwa m sou lide m zye m frape se kòmsi m wè nèg sa se kòmsi mwen pa vle wèl antouka sista m bay dosye vye nèg sa bay pitit aprè sa m pale m pale m pale cho. Ou bèl ou gou. Mèsi sista mèsi cheri ou menm tou wi. An palan de sa e fèl deja sa w fè avèl nan sans sa jan map pale jan m tande wap pale de nèg sa m wè w damou vre. Pitit m poko konn sa pou m fè avèk nèg sa m poko janm konn sa pou m fè avèl sista mwen tèlman renmen nèg sa menm nèg la manyen m m nève m menm paka demontrel sa ou konprann se kòmsi lè nèg lè marim lè fè li ja fè lanmou avèm se kòmsi m wè se nèg lan ki sou mwen se li kap pase menl sou mwen pitit lòt jou m manke pran nan zen. Si w ta wè fanm nan trete l byen, m pap ba w manti, fò fanm sa ta renmen nèg la anpil bro. Chèche aranje bagay yo, pote yon chanjman pou ti jèn nan menn. So m ap eseye gade sa mwen menm paske m pa ko, je m poko tonbe sou sa menm pou di m ta wè madanm mwen ap joure misye bagay sa yo. So mwen se mal. Yo, antouka tou menn, m pa di w misye pa fè bagay yo vre non menn, men kòmsi yo mete kontwòl lakay ou paske se ou gason an menn, mete lòd nan dezòd bro. Enben pa gen pwoblèm, so m ap jere sa menn. Ou wè sa m nan pase m poko wè a deja. Yo wè sa l ye menn. Madanm mwen toujou di se misye k ap ba l pwoblèm tout bagay sa yo. Apre sa menn, pa banm janm, janm banm nouvèl fanm nan non menn. San madanm ou an menn, sa gen menm? So m jere may la pou ou wi, men l poko ka banm yon repons. E wè. Ou pa bagay sa yo. So antouka menn, se jènjan w ye menn. Fon jan w tcheke fanm nan met may epi pou gen nimewo fanm nan tout bagay menn. Wouch pitit. M tou lòt jou m ap fè lanmou avèk mari m. M tèlman ap panse avèk nèg lan, mari m tèlman ap karese m byen, so anfèt. L ap manyen m, m ap di wouch papi, m ap di Sista m pa ka pale bagay sa. M rete sa, nèg la ap karese m, l ap karese m, m tèlman ap pase de nèg sa ou menm. M rete m di waw, m di wouch papi, m ap di wouch papi, dat m pa janm wè w, di m manke m bagay sa. Mari m vin kanpe, li di, oh cheri, sa w gen la? M tèlman etone, m di baby avè w, m di, m konnen w te fè jounen nan lari ou t ap travay, so m te, ou te manke m bebe. M tèlman sezi bagay sa. Gen zen. Pitit se jou m tande m di w la pitit anfen. Men mari m li on ti jan sispèk mwen, men nan kay la m pa montre l okenn jan. So jan m te ye avè l la m toujou rete konsa avè l, jis pou l pa panse anyen ou konprann. Li pa tande w bagay sa yo. So se rezon sa k fè m di sa cheri ou konprann. Sa men telefòn ou ap sone pitit, telefòn ou ap sone. Boubout ou ap rele w. Alo Junior M pa raple m non. Ah! Kòman w fè jwenn nimewo sa? Pou m retounen avè w? M gentan fòmate memwa m deja, m wè m pa gen viris ankò. Bye bye! Anmède. Yo, sa w di sa pa manti non menn. Kòm m ap tou deplase avè w jodi a, fò m nan yon kontwòl manzè. Sa w panse, m ka tou deplase avè w? Ou ka met may la menn. E li t ap pi alèz pou mwen si m ta pral lakay la avè w. Pa gen pwoblèm monchè. Men sa cho. Yo, men la baz o. Sa k gen menm? Ala frè. Ou santi m nève la wi sista. Sa k pase? Kiyès sa k rele la? On nèg depi tann dat m kite ansanm avè l la li vin mande m retounen. Li sonje koko a? Cheri banm di w depi l dous li pa fè yon sèl fwa. So. Ou pa tande sa m di, m di memwa m fòmate m pa gen viris nan memwa m ankò. Viris ale. Wi. Se sa w konnen, sa w konnen. Sa w konnen nan men kèk fanm li jwenn kèk fanm ki fè l yon kou, li vin sonje w menm ou se yon bon timoun. Li vin sonje w kounye a li bezwen retounen. Pa gen sa ankò. Ok sista bay bagay konsa. Depi l gen pri l pa gen li pa chè. Ou sista anfen pitit nou fè yon bon ti tan pale la wi. M tèlman kontan wè w la. Antouka sista. Jose pitit m deyò lontan. M pral antre fòk mari m pral antre. M pap kite pou l antre anndan pou l pa jwenn mwen ou konprann. So ou konnen. M pral ale cheri. Paske m fè yon bon ti tan avè w la. Yon lòt fwa n a kontinye fin fè rès konvèsasyon an bon vre. Anben ok, lòt jou m t al lakay ou vin remèt mwen bagay. Ou sista! Landy m te byen kontan an la. Mwen menm tou wi Jose. Mezanmi! Ou vin la menm yon ti jou pa bon pa bon. Sa. So, dat m la ou pa janm banm ji an kounye a lè m pral ale w ap di sa ou pa ta ban mwen. Ou gen rezon vre Landy, ou gen rezon. Ya cheri. Ah mezanmi! Fè l deja jwenn mouda. Ou tande? An e sa lap fè la, li pa fè travay li pa bale la, li vin kouche la plen travay la poul fè li vin kouche la, m pral moutre w kiyès mwen menm. M pral moutre w kiyès ki mwen menm nan, m pral moutre w. konnen m nan frekan ansanm. Leve la, leve, leve. M pa konprann ou. Ou fin vle tout sa. Ale sou chanèl Mito Jean, abòne, like, so, kite yon kòmantè, epi ankouraje a tout atis yo pou mwen silvouplè, m ap tann nou, ok. E pataje l, pataje l ak tout moun ki nan kay ou, tout zanmi w, tout kontak ou, so, e panse lè w fè sa tou, so w ap ankouraje nou plis, ok. So m ta swete nou vin bay love la, ok mes amours. Mèsi mes fans.